ankò k pral fè m pi mal, se lè misye di ke m te ka rele l. Sa montre ke m ret avè nou vrèman. Sa montre ke nou gen santiman de siperyorite devan ti nèg nwa. Sa montre sa. N ap pale de Konpa Dirèk, yo di Arly Richie. Men kèlkeswa ankadreman k gen an, se nou k jwenn li. E sa pa deranje m mwen menm. Paske m gon misyon, m idantifye l depi m piti, m ap jwe wòl mwen jiskaske pasaj mwen fèt sou tè sa. E bay Dave pale anvan, paske Dave poko fè entèvansyon l. Ya. Bon, mwen menm, m panse, mwen menm m pa t ap mete l sou ang ke Richie mete l la. Paske mwen menm, m toujou yon ti kras kont sa. Bon, kont, ok, wi, te gon epòk, te gon kes, m te ka di w T-Vice, yo te kalifye djaz milat, eksetera. Te gon epòk, wi, sa li te egziste, sa te egziste vreman nan HMI la, nou te wè l Ayiti, nou te wè l nou konn ap jwe yo, eksetera, eksetera. Men, m panse, tan, moman sa revolu. Pou mwen, se yon moman k pase. Donk, maestro a pa rale yon bon kad. Mwen menm, m t ap kite l jis nan kad ke, ekout, se yon djaz k ap mennen, avèk lòt yo ki pa, avèk de lòt djaz ki p ap twò ap mennen. Men se nòmal pou djaz k ap mennen an, li dirije bagay la, se sa k ap di w nan prestasyon live yo, depi gen tandem, depi gen bagay. Donk, gen yon ti p ap jwe avan. Sa te egziste deja, men Djakout bouke fè l. Lè Djakout t ap mennen, men nenpòt bal tèl djaz Djakout ou prale, men ou gentan konnen se djaz la k ap jwe avan Djakout ap fèmen. Donk, m panse maestro a yon ti kras ale twò fò. Men alò, de pwennvi pa m, de pwennvi pa m, paske kòm ofèt m pa konn sa k ap di tout bon vre, m pa konnen èske maestro a konn gen lòt dyalòg a nèg yo, konn gen lòt yo, oubyen gen antouraj maestro a konn gen lòt dyalòg avèk antouraj nèg yo, oubyen egzèkteman a nèg yo, sa m pa konnen. Men mwen menm, m toujou yon ti kras malalèz lè y ap pote bagay yo sou kesyon de koulè, se bagay. Se yon ekip malere nou ye, nou nan menm bato a, nou nan menm peyi a nou ye. Non men, se sa l ye, sa vle di ke e nou konnen vre, nou konnen moun nou di milat yo, e nou konnen moun yo pa, moun sa pa, se moun yo pa pami nan anyen vreman vre. Sa vle di ke si y ap pèsekite n kote n ye a la nan peyi etranje a, y ap pèsekite yo tou menm jan an. Si y ap pimpe n tounen, y ap pimpe yo tounen menm jan an. E lè yo rive Ayiti, nou konnen gen anpil blòf ladan l. Donk mwen menm m pa t ap mete l sou chapit sa. Gen pwoblèm antre de djaz yo, kankou gen pwoblèm ant pakèt djaz, gen pakèt djaz yo youn ak lòt gen pwoblèm. Men sof ke mwen menm m p ap janm di a, m pa t ap mete bagay la sou kesyon de koulè, sou kesyon de kolon, sou kesyon de bagay. Non, ekout, se de djaz ki an konpetisyon, Klass ap mennen, T-Vice te konn ap mennen tou, T-Vice p ap mennen ankò, kounye a Klass se li ki nan tòp bagay la, donk li dikte lwa l, Nu Look dikte lwa l tou. Ok, Nu Look di l p ap jwe ak djaz, li p ap sesi, sela, donk sa pase. Donk, Djakout on moman, lè l te sou pik li, te dikte lwa l tou. Carimi lè l te sou pik li, te dikte lwa l tou. T-Vice lè l te sou pik li, li te dikte lwa l tou. Donk sa se de bagay k ap egziste. A di ke pral gon lòt djaz ki pral vini la, Klass p ap sou pik li ankò, djaz sa pral dikte lwa l tou. Ou konprann? Donk m panse maestro a yon ti kras apiye twòp sou akseleratè a. Alò lè m renmen la sou ang sa. Se de gwoup ki gen pwoblèm antre yo, oubyen de atis ki gen pwoblèm antre yo. Se sa. Bon, Ti Joe, malerezman, deklarasyon sa a, m panse sa, bon, Ti Joe voye deyò nèt li menm. Paske nèg yo pa tèlman kontwole sa y ap di tou, epi bagay la fin sòti nan bouch yo, donk yo pa ka efase l ankò, li rete. Lè ki istwa de ap tann lè djaz lè peyi bon, lè djaz la a wòch nan men, tankou maestro a di a, kòmsi, alò, pèp la, se yo k ap chwazi sa pou pèp la renmen. Sa k pase a, l pase, pèp la renmen l, li renmen l, se tou. Donk fò nèg yo pa tou, paske sa se yon pyèj li ye. Ou konprann? Ke m panse Ti Joe la met tèt li ladan l. Men sof ke mwen menm, m just pa dakò a Richie k ap mennen bagay la sou koulè. Pa gen bagay konsa. Ayiti pa gen bagay koulè. Nou konnen e pa vre. Bagay sa, li te egziste yon epòk vre wi. Men bagay sa, li plis rete yon mit kounye a. It's money, man. Jory Deravin. What's your take on this? Mwen m byen kontan ke Dave fè limyè sou sa, e mwen m panse ke Maestro pa t sipoze rive lwen konsa nan koze kolon, milat, bagay sa yo. E jan ke Dave di a, tout djaz nèt, tout djaz nèt pase ladann. nou konnen kòman l ye deja. Depi ke yon djaz ap mennen se ou ki mi, tout djaz pral dèyè fè yon jan pou rale pye w pou desann. Lan eta peyi sa ye la, nou lakay nou pa bezwen nou, bò isi pa bezwen nou. So pou kounye a la, pou n ap fè yon jan pou nou divize sa k ka mennen nou ansanm. E deklarasyon Roberto a ni Reynaldo, youn pa bon. Pa Richie an pa bon, m pap menm pale de Tidjo, Tidjo menm son blagè li ye, so li toujou ap chache bagay Yeah, but words have, pou l fè erè lan bò pa l. Yeah, words have meaning. M pap pran bullshit bay Tidjo son blagè a. Words have meaning. Tout bagay kòmsi blag, li lage yo, epi pwoblèm ke m genyen. He knows exactly what he's doing. Se pa blag Tidjo ap fè. Tidjo konn egzakteman sa l ap fè. Non. Pou m fè pwen pa m nan sou aspè sa Maestro Richie di an. M dakò avèk Dave. Li pa t oblije rive nan kolon, li pa t oblije rive nan milat, li pa t oblije rive la pou l fè pwen l nan pase. Sa se premye bagay lan. Èske maestro an li menm li gen yon konplèks enferyorite lakay li ke l te genyen depi lontan par le fait que jan l di an, se Nu Look, se Klass k ap jwe konpa dirèk epi moun ki jwenn pase e favè yo, se T-Vice e lòt djaz yo. Èske l gen yon konplèks enferyorite lakay li pou sa? E pou la m ap ba ou wi, m pa menm kwè se punchline sa ki vrè ilistre sa w pral di an. M panse premye punchline lan se li menm ki di sa, mwen pa gen figi pou milat achte. Bon, ou rele Richie, man. Yeah. Desann. Yeah. Se la, se la, wi, m prale a. M di w lè ke misye emosyonèl. Li bay Moïse Jean Charles lan. Li bay Moïse Jean Charles lan. Kankou kòmsi li gentan wè koulè a pwoblèm nan. E m anvi di, ou pi gifted ke tout nèg yo, man. E konplèks enferyorite a, wi. E konplèks enferyorite a. Wè bagay sa, bon, menm lè w te santi l nan nannan w, ou te dwe kenbe l pou ou. Bon, paske ou te dwe jennen pou w di yon bagay konsa. Èske se pa yon estrateji pou, bon, yon batay kominikasyon pou atire senpati, pou atire pitye nan kan pa l, epi montre lòt la se demon an tou? Ado, m pa dakò non, paske m dakò. Ou ka fè l, men non, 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 non. Gen de fasèt. Mwen kote Ado ye an. Se ang misye chwazi a pa bon, wi. Ban m di w, ban m di nou. Mwen menm, egzakteman, jan nou te kòmanse debi emisyon an, se egzakteman sa nou t ap pale. M panse li soti nan edikasyon nou, se yon bagay ki grav. E jan w wè Richie pale an, Richie pran mikwo a pou l pale, men gen anpil moun ki panse l konsa. Yo toujou met nan tèt yo paske moun nan tèl jan. E mwen menm, si gon bagay mwen deteste, se sa. M pa renmen moun diminye tèt ou. Paske pou mwen, m twouve deja ou t gentan mete tèt ou anba, ou mete lòt la pi wo tèt ou. Mwen menm pou mwen, Reynaldo pale paske li anfanten, li petèt awogan paske tout depi T-Vice vini, tout moun toujou konnen jan Dave sot di an, gon kesyon de karaktè, gon kesyon de tanperaman. Depi tout tan T-Vice monte, tout moun konnen Reynaldo, yo toujou di son ti gason awogan. Mwen panse li menm li di l pa awogans, paske se pa paske l son milat, paske se karaktè li e tanperaman l. Li wè l di w mwen gen grenn nan mouda m, mwen di bagay, se paske se konsa l ye. Men jan w di an, gen yon bagay nou pa rete sou li. Se yon bagay k ap fèt an kachimimi. Petèt li menm edikasyon l fè li menm li pa yon moun ki nan voye wòch kache men sa l ap fè a, li fè l aklè. Ok, si nou ta gen pou nou gade tou, li menm, tout lòt yo ap fè l, men li menm li gen ase de kran pou l di l. Nou ka rele l awogans, nou ka rele misye pa t dwe di l, nou ka di l tout bagay, men li menm li gen ase de kran pou l di men sa l fè. Men tout lòt yo fè menm bagay avè l. Men Richie, jan plizyè moun, paske mwen pandan nou t ap pale a, m t ap gade entèvansyon kèk moun, Silvio, Ridji, Dickenson, plizyè moun. Richie li menm fon kou entèlijan. Li vin, li konnen depi Ayisyen se pi gwo bagay. Depi w pale de milat e nèg nwa, ou sansibilize pèp la. Li konnen moun ki pou avè l yo gentan tou kanpe la a wòch nan men yo, a zam pou yo tire pou li paske yo atake l. E se vre, malerezman moun k al di bagay la, se yon milat, si li menm li fè, li gentan travay tèt moun yo, li genyen. E ke. Entèvansyon pa m nan. M panse ke m ap rejwenn nou tout nan entèvansyon nou fè yo. Mwen panse gen anpil egzajerasyon nan apwòch Maestro Richie an. E m pral eksplike m poukisa. E m ap mete, m ap fè menm bemòl avèk Dave, kòm Richie fè mizik avèk nèg yo, Richie fè mizik pou yo, sa vle di li patisipe nan studio, li chita ekri tèks avè yo, eksetera. Petèt m pa konnen kijan dinamik lan ye nan kad pwodiksyon mizik antre lè atis ap kolabore ansanm. Sa kapab fè li menm pa rapò, paske ban m di nou, antre nou menm la, lè nou wè ansanm, gen de nou manje nan telefòn nou pale, gen opinyon ke n ap bay, tou nenpòt ki sijè, gen apwòch nou genyen, ki fasil ka fè wè nou, ka fè nou konprann ke si nou gen tèl santiman de siperyorite ou pa. Se menm jan, gen moun ou byen avè l ki zanmi w ki di w ke, bon, m ap pran yon egzanp ki trè senp n ap konprann. Gen moun ki zanmi w, k ap pale avè w, ki di w ke li menm, li pa ka tann pou Trump prezidan, twòp Ayisyen vin ap kale kò yo la, vin atipiyès nan Biden ap anmègde moun la. A e esklav de mezon sa yo ye. Ok, non. Sa vle di atravè sa, moun nan pa bezwen di mwen pou m konnen s on moun ki pa renmen Ayisyen parèy li bò kote l. Ebyen se menm jan an, mwen pa konnen egzakteman kisa Richie konn viv an prive avèk yo, li ka fè analiz, pwosè li gen kapasite sa, pou l ka konprann ke se yon bagay diskriminasyon, nèg sa yo gen konplèks de siperyorite, paske yo se milat, eksetera. Nan analiz diskou an, m te gentan ban nou pwen ki enpòtan yo, e men gen seri de bagay, gen yon grenn bagay m vle soulinye pou maestwo a, se, m te mete l nan pwen 6, nan punchline yo, misye di, ou mèt te pi gwo kolon, mwen pa ka esklav devan w. Deja nèg sa yo pa ka kolon paske yo pa blan, se milat yo ye. Afranchi yo ye. Afranchi yo ye, donk yo pa ka kolon tou. Donk, paske kolon an vle di kolonize, e li vle di sa l vle di a. Ann avanse. E li, sa vle di ke li mete tèt li esklav tou. Ok, ou konprann? Mwen menm, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Nou kondane, nou kondane avèk tout enèji nou, tout fòs nou, atitid maestwo Reynaldo pou te fè djaz la pa ka jwe a, e nou pwofite de menm espas sa pou nou kondane tout djaz ki jwe avan oubyen ki fè son avan, ki gen yon jan ki yo pyeje bòd la pou lòt djaz la pa jwe. Lè nou fè l, lè nou fè l, ban m di nou, nou fè l, nou anfas bòs nou nan moman an, ki se pwomotè òganizasyon ki peye nou pou nou jwe an. Yo fè sa, se fanatik yo. Paske, ann pran egzanp, ann ret nan kontèks T-Vice e Klass la. Fanatik ki vin nan bal la, menm si pou T-Vice yo vini, nou dakò a 99 pousan y ap ret tann Klass pou yo danse. Paske si T-Vice fin jwe a minwi, yo pa pral lakay yo a minwi. Si bal la fini, m nan Boston, di 1 è edmi di maten, nan New York, m pa konnen 2 zè, 3 zè, Florida nenpòt 4 è di maten. Donk y ap rete pou yo danse Klass tou. Lè sa a rive an, lè premye djaz lan bòykote dezyèm djaz lan pou l pa jwe an, li fè fanatik pa l mal tou. Lòt bagay ankò, lòt aspè ki ladan l tou, li ka konsidere kòm yon act de terroriste. M peze sou mo a. Paske si antretan, anndan an, lòt djaz la pa ka jwe, gen moun ki di ke m peye kòb mwen, mwen peye kòb mwen pou m jwe, mwen peye kòb mwen pou m vin nan bal la, pou m vin danse, m vin a fanm mwen, si yon nèg la si gon ti fanm, se premye fwa li pral fè yon Mezanmi, first date. Epi ou deside ke sa rive, boutèy tonbe tire, moun mouri anndan an, li se yon ak de teworis li ye. Lòt aspè ki ladann ankò a, genyen pou biznis nou ladann nan. Si youn anpeche lòt la jwe, li pyeje l teknikman, li pa ka jwe, gon batay ki pete, n ap pèdi klèb. E si nou antre nan istwa mizik nou an nan dyaspora a, n ap konnen gon pakèt bèl klèb, bèl espas nou te konn jwe, yo retire l nan men nou paske nou batay twòp nan yo. E li pa kapab ke nou menm mizisyen an ki bezwen kliyan yo pou vin nan bal nou, pou achte albòm nou, pou ansanm avè nou, pou n gen de bagay n ap fè paske nou deside bòykote yon djaz ki pa gen okenn sans. E m vle di l, li pa valab sèlman, li se yon mouvman kokorat, li pa valab sèlman pou maestro Reynaldo Martino, li valab pou tout djaz yo, paske kèlke pa 98 pousan, Tout se malfektè, tout gon jan y ap bòykote lòt. Sa se premye aspè a. Lòt bagay, ti nèg nwa milat la ki ap devlope la, m p ap pale espesyalman avèk Richie, kòm se li menm ki petèt te soulinye sa, petèt li soulinye l tou pa rapò a atitid Roberto avèk Reynaldo. Kounye a la, èske l pa gen dwa li menm kòm granmoun pou l entèprete l nan fason pa l, menm jan nou menm ki nan aktyalite a, ki se de moun konsyan, edike, nou gen dwa entèprete l nan fason pa nou tou? Kite m di nou, mizisyen ayisyen, nou fè twòp mal a sosyete a deja. Pandan ke nou respekte lide ke n ap chache strès, nou respekte lide ke nou bay moun mizik, moun danse, marye, moun pran plezi, pandan ke nou respekte nou pa rapò a mizik ke nou pote nan lavi nou, ki ritme lavi nou nan yon fason pozitif. Men kite m di nou, nou patisipe nan twòp malpwòpte. Sosyete ayisyen an deja dechire deja. Nou gon tisi sosyal ki pa egziste ankò, nou pa pral pran rans ti nèg nwa milat sa ankò. Kèlkeswa sektè l ye a, ranje l. Fè deklarasyon n gen pou n fè yo pou n ranje l. Paske jounen jodi an la, se pa milat nèg nwa. Se repibliken kont ayisyen. Se dominiken kont ayisyen. Se sa l ye semèn sa yo. Semèn sa yo, se ayisyen kont gang Viv Ansanm. Se ayisyen kont politisyen ou la p ap regle anyen pou peyi a. Nou p ap ka pran sa la. Nou gen enfliyans nan, nou pote l ase. Nou nan tout malpwòpte. Kèlkeswa moun nan ki gon lajan sal nan men l, se nou pou jistifye l pou li. Kèlkeswa moun nan ki gon biznis pou vòlè ayisyen, se nou pou fè spòt pou li. Kèlkeswa politisyen an pral monte sou pouvwa a pou kraze peyi a, e nou pou fè kanpay pou yo. Nou fè ase. Ou wè bagay ti nèg nwa milat sa a, n ap kanpe l. Paske si n pa kanpe l, lè batay kòmanse fèt nan klèb, tire kòmanse fèt, nou pa gen kote pou n jwe, moun ap pran prizon, n ap pi lèd. E m ba w garanti, Donald Trump ap jwenn yon moun ki vin di l sa kanmenm. E pou l di l nan Mezon Blanch, menm jan li pa t menm konprann sa k t ap pase Ohio a, li te di nou manje chen, nou manje chat kay moun. Respekte tèt nou. Paske odela de talan nou, de sa nou ofri kòm pozitif, nou fè yon pakèt tenten deja, sosyete a bouke. Ti nèg nwa avèk milat la, nou p ap pran l. E nenpòt ki jan l ye an, ke se Roberto pwovoke kay Richie fè sa pou l fè a, ke se Richie mal konprann li tou, l ap fè sa pou l fè a. Ann avanse. E mwen fèk voye yon bagay ba ou la wi. Yo soti yon nòt de près wi avèk.